Mezanmi gad on sezisman. Se kounye a bagay ki te pase anndan palè nasyonal yo ap pran lari. E se yon polisye menm ki t ap fè fas kare ak bandi yo k ap pral eksplike yo. Men sa k pi terib la se fason misye ap montre ke l tire sou nèg yo. Misye di tou kareman se a Satan l t ap goumen. E l pran yon desizyon. Ay! Nèg Arab la pran lari. Misye resi pale apre l fin soti nan penitansye nasyonal. E deklarasyon misye fè a tèlman choke moun, tèlman fè moun sezi paske pa gen moun ki ta ka imajine ke Arab la t ap sot nan prizon epi pou l fè kalite bagay sa a. Ou pral sezi wè kiyès mesye a remèsye e ki mesaj li voye. Bagay la rèd wi. Ou pa bezwen sezi non, sa wap gade la a se anndan ministè de kominikasyon. Pèp la debake, yo sanble tout bagay mete nan yon kwen epi yo di se la yap rete, nan bilding ministè de kominikasyon. Bwa mare wi. Malerezman, jan w ap gade sou imaj yo, sa se komisarya Kabarè a k ap pase anba flanm dife nèg ak zam ki yo menm debake nan komisarya a. Podyab, polisye yo te oblije lage pye yo pou yo pa viktim epi yo piye mete dife. E lè w ap gade kantite ekipman nèg sa yo gen nan men yo, hey! Ou wè gwoup sa w ap gade la a? Sa a se yon gwoup nèg ak zam e chèf Vilaj de Dye a li menm ap kontwole ekip li. Bagay la rèd. Kalite materyèl ak ekipman nèg sa yo gen nan men yo pou yo fonksyone, li evidan ke l t ap ekstrèmeman difisil pou lapolis pa ta viktim. Ansyen sòlda lame amerikèn Rod Joseph ap bay detay sou kalite dwòn sa a ke chèf Izo gen nan men n. A ki nivo materyèl sa a li s on danje pou la repiblik e menm lapolis nasyonal Dayiti. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dorlean. Se yon plezi pou m enfòme w. Sa k t ap pase anndan palè nasyonal, imaj ou te wè Izo t ap montre kote nèg USGPN yo t ap eseye kache sou tèt gwo kay yo di ki anndan lakou palè a, sa poko janm anyen devan sa w pral aprann la a. Kenbe fyèl ou pou tande polisye sa a ki li menm te deside voye yon dènye mesaj pou manman l. Fò gen fyèl wi. Manman kòman w ye, w anfòm? Ah m nan batay la, m nan batay depi 4 jou, men jodi a bagay yo pi konplike wi la. Jan m wè la nèg yo tankou yo anvlope nou. Nou pa gen anpil minisyon, nou pa gen ase fizi, pa gen anpil nèg, pa gen efektif la. Nou fèmen, nou fèmen nan palè la, nèg yo ansèkle nou. La n ap jwe tou pou latak. M pa konnen, e m pa konnen. N ap priye Bondye, n ap batay. E pou timoun yo, jere timoun yo. Ok, pran swen timoun yo. M pa konnen si se yon dènye mesaj m ka voye ba ou oubyen m pa konnen si m ap kapab ankò. Men, nou nan batay la, nou fèmen la anndan. Nou nan palè, nou fèmen la, n ap frape. E m pa ka jwenn papa m, ok, dakò. Men, on dirè sa pa t janm anyen. Lè gen jan de sitiyasyon sa yo, prensipalman lè gen plizyè zòn y ap atake an menm tan, li difisil pou gen tout enfòmasyon yo. Se pa laswit ou pral dekouvri nan chak etap yo ki sa k t ap pase. E pou konn ki sa k t ap pase, fòk se yon moun ki viv reyalite a. Wi. Enben, he, ban m kite w pou gade polisye sa a ki li menm ap eksplike sa k te pase. M pa kwè, m pa kwè nou byen enbi de sa n ap di. Mesye, yè, nou wè depi maten n ap pale m pa ka di anyen. M viv yon bagay yè. M poko janm viv bagay sa. 6 an pral nan 7 an depi m nan lapolis non. M poko janm viv li non. Mesye, E pa a bandi sèlman n ap goumen tande. N ap goumen a leta, n ap goumen a dyab. Nou tande? Wè, yè, si nou pa dezangaje, nou ta pral ogmante lis polisye ki mouri yè yo tande. Mwen menm, pa gen pou fè m desann anba. Toutan pa gen bon dispozisyon ki pran, m p ap desann anba. Paske sa m viv yè, mesye, si m di nou p ap kwè. Bagay fim nèt. M pa t janm kwè yon nèg ou ka ap tire sou yon lòt epi l pa pran nan bal tande. Mesye, si nou vle al goumen ale. Mwen m p ap met tèt mwen anba. Ok? N ap goumen, n ap goumen a leta, n ap goumen a bandi, n ap goumen a dyab. Nou tande? Epi, suivez mon regard. Guy Philippe, point d'interrogation. Guy Philippe, point d'interrogation. Zam ki nan men nou an, imedyatman bal fini ladan l, se yon bout fè l ye. E si m ba nou estrateji m fè pou m te soti, bon, nou fè pou n te soti anba yè, nou p ap konprann. Estrateji sa, bandi te ka touye nou, lapolis parèy nou te ka touye nou. Ebyen, se nèg ki ewo yo, y al mouri pou leta. Nèg ki ewo yo, y al mouri pou lapolis sa m wè la. Men e pa mwen menm. Nou mèt ale. Kite m jwi madanm mwen a pitit mwen. M a gade si m ka pwoteje yo kote m ye a. Bann lanmèd. Nèg arab la fè yon deklarasyon. Se youn nan deklarasyon ki choke anpil moun paske yo pa t atann ke nèg arab la t ap fè kalite bagay sa a pandan l fèk soti nan prizon e ou konnen nan ki sikonstans ke misye kite prizon an. Ann gade. Prizonye yo, se frè nou k ap pale avèk nou. Jodi a, m vle nou kwè ke nan tèt nou ke nou safe. Pa t gen dwa imen. Pierre Esperance ki te toujou fè pòz k ap defann moun, se moun ki gen ti malèt lajan se yo l te defann. Li pa t janm defann nou. Jodi a m konnen yo pral sèvi nou pèsekisyon anpil. Paske yo konnen ke Izo te di l ap fè l e l fè l. Viv Ansanm te di l ap fè l, l ap mete frè yo deyò, ke yo mete frè yo deyò. Jodi a m ap mande chak grenn prizonye kenbe moral nou wo. Pa kite moun k ap di nou kouri al fouye yon tou mete tèt nou, fòk nou rete trè veyatif. Paske jodi a, pa gen kèlkeswa nèg ki te penitansye nasyonal ki evade. Dayè, nèg yo se mechanste yo t ap fè, se yon peyi ke nèg yo kraze, tout enstitisyon kraze, sèl prizon yo te kenbe kòm yon enstitisyon ki t ap fonksyone. Jodi a, Gras avèk Viv Ansanm, gras avèk Izo, tout nèg wè kiyès ki sanble nèg. Paske jodi a, gen anpil nèg a vès la, tout rèv yo, se te kokobe yon pitit sòrèt dèyè bawo pou yo kontinye ap dechèpiye yon peyi. Jodi a, ou menm ki jwenn chans ou, ou libere la, ou gen yon grenn bagay pou fè. Pa kite pèsòn moun fè w ap fè tèt cho pou al kouri fè sa w pa t dwe fè. Rete vijilan. Lè gon peyi, nou menm n ap toujou di tout moun prè. Si ou koupab, m pral devan lajistis, men pa devan gang ki la yo. E se si, m ap mande chak grenn Ayisyen, yon prizonye ki lage, li gon fanmi. E si l pa ta gon fanmi, sipòte l. Paske lè nèg la fè 15 an, 20 an dèyè bawo, li pa t gen anyen li t ap fonksyone deyò a, sòti l sòti fò l jwenn yon moun ki pou moute moral li, fò l jwenn yon moun ki pou sipòte l. Frè m avèk sè m yo, sipòte kèlkeswa nèg ki di w ke l sot nan prizon. Se nan lanfè ke l sòti. Jodi a l bezwen yon frè, yon sè bò kote l ki pou ede l moute moral li pou l pa tonbe nan nenpòt zak briganday. Mèsi tout moun. Antouka, Se yon kesyon de sa ka la ka wè l. Bagay la grav. Ann gade detay ak Rod Joseph sou dwòn ke Izo ap itilize a. Dwòn sa se youn nan dwòn ki vann plizyè milye dola. Ann gad detay. kilogram, si y ap transpòte yon bagay, li pa gen kenn lòt pò, ni modifikasyon pou mete yon lòt batri ladan l. Paske se pa yon dwòn taktikal li ye, se yon dwòn ki pou teknik, ki pou rechèch, se sa k koz li pa gen kapasite pou vòltije pi lwen. Ok! Sa vle di, se yon dwòn, se chak 50 minit, paske mèt ke li bay maksimòm 55 minit, yo pa fouti kite l rive nan 55 minit, paske batri a ap fini, l ap tonbe. Ok! Kounya la, dwòn sa pa genyen sa nou rele auto return. Sa vle di, si batri dwòn nan mouri pase 50 minit, l ap tonbe, li pa ka retounen. Dwòn pnh sa, m ta voye dwòn pnh sa yo, si dwòn mwen an rive a 150 kilomèt lan, l ap prale, li rive a 80 kilomèt, li jije nesesè, li p ap gen ase batri pou l ale 150 kilomèt pou l retounen, dwòn nan ap kase tèt li, li tounen. La gen autopilot k ap tou pran kontwòl, k ap depoze dwòn nan kote li te moute a san moun pa mennen l. Dwòn pnh sa yo. Ok? Ti dwòn sa mesye sa yo gen la, se pou yo toujou pwe. Yo rele sa mobo portal. Se pou yo toujou pwe l. Pou yo ka opere l. Chak 50 minit, y ap desann li pou yo kapab chaje l. Avèk kouran Ayiti ki pa gen 100 pou 100 jolt, se tou nòmal, yo p ap janm ka chaje batri lityòm sa yo a 100 pou 100. Sa vle di, chak 30, 35 minit, y ap al desann li, y al ba l yon ti chaj, pou yo moute l anlè ankò, pou yo ba l yon ti chaj, sa vle di, maksimòm yo menm jan y ap opere Ayiti la, se yon bagay y ap fè e nan, an nou di, nan chak 30 minit. Paske pou yo chaje l, sa vle di nan yon entèval de 2 zèdtan, yo ka chaje dwòn nan inèdtan edmi oubyen inèdtan, yo moute l anlè inèdtan. Ok? Kamera ki nan dwòn sa, m wè tout moun, anpil nan nou, m gentan pale avè 2 lòt zanmi mwen. Kamera ki ladan l lan, li gon bon kamera, men bon kamera ki chè, kamera ki nan ti dwòn sa, koute 250 dola. Li gen 1080 pixels. Se avè yo vann ni pa defo. Pa defo. Ok? Yo vann ni pa defo, sa vle di se avè l li vini. Li gen 1080 pixels. Pou moun ki konnen topografi, nou konnen 1080 pixels se yon pakèt bagay li ye. Li genyen anviwon 20 kapasite pou upgrade. Lè w fè yon foto ki a yon nivo ki piti, li gen yon lòt kapasite kote pou ogmante imaj la de 20 megapixel. Sa vle di 20 megapixel, pou moun ankò ki nan, ki konprann sa m ap di a, ki nan topografi, nou konprann sa m ap di a, se langaj sa anpil moun ka pa konprann li. Men lè w pran yon foto ki pa byen klè, avèk setup kamera a, ou gen yon lòt fason ou kapab alaji l pou reklasi pou jwenn li. Sa vle di, li gen yon kapasite de 20 megapixel o pli de sa de 1080 pixel. Mega, li gen kapasite pou mete yon 4K, yon 4K kamera sou li, aplikasyon sou li. Men pou mete yon aplikasyon 4K sou li, dwòn nan pral vin pa balanse. Gen 2 ekipman pou ta mete avè l, de sa nou wè nan bagay lan, li, nan ti screenshot nou wè a, li pa genyen, li pa genyen 4, 4 4K ladan l, ou wè l make 1080. Sa vle di, li pa yon kamera 4K. Sa vle di, sispann pale tenten, li pa menm enfrawouj. Paske si l te enfrawouj, nan remote lan, ou t ap wè yon ti i ki gen yon sik, yon ti wonn ladan l. Ok? Sa vle di, moun ki pa konprann langaj sa la, ou p ap kapab. Ou p ap kapab pou wè se bagay. Lè nèg la kanpe do. Epi dwòn sa, li ale sèlman 23 may, 23 mèt pa segonn. E pa 23, 23 mèt pa segonn. Sa vle di se yon dwòn ki trè trè slow. Toujou di se yon dwòn de rechèch. Se yon dwòn ki trè trè slow. Li ale 23 mèt. E pa may, e pa kilomèt non. 23 mèt pa segonn. Sa vle di, m tande, nan vwa ki yo voye ban m nan di, yon dwòn ou pa ka desann li pou nivo w l ap moute la a. Pou nivo, an nou avanse. Li menm lè gen van, an Ayiti. Se pou sa ti dwòn sa Izo gen la, i pa ka vole nan zòn ki gen mòn. Paske alèd de drag ki genyen nan van yo, mèt ke ou wè tan an kalm, l ap jete ti dwòn sa. Ti dwòn sa gen 6 elis, li gen 3 chanèl ladan. 3 chanèl entèdepandan. Pou sa w ap gade, e yon sèl chanèl ki ouvè ladan. Dwòn sa lè l ap desann, li ka desann a yon vitès de 7 mèt pa segonn. Sa vle di, se yon dwòn ki trè trè slow, men yon ti bebe. Menm yon ti bebe. Mwen menm yon ti bebe. Ka opere dwòn sa. Pi wo altitid ki rele maksimòm altitid pou dwòn sa, se 7000 mèt. Kounye a la, men kat la m ap ba w la wi. 7000 mèt lan, fòk ke yo ta upgrade sa nou rele motherboard lan. E lè nèg yo jan yo achte la a, m ba w garanti, yo pa gen, depi yo ap al nan pale de langaj sa yo, avè manifakti yo y ap mande yo otorizasyon dacha. Yo p ap genyen l, yo p ap ka upgrade li pou sa. Oubyen sof ke yo gen kèk hacker an Ayiti, mesye ayisyen yo, mwen m fè yo konfyans anpil. Sitou nèg ki nan teknoloji yo, gen nèg ki m fè kredi avè yo. Si yo jwenn nèg sa yo ki kapab fè sa, paske m konnen 2 nèg an Ayiti ki ka fè sa, bandi te mèt te ba yo milyon, yo pa pral ka, yo p ap ede bandi. Ok? Sa vle di, sa misye te gen nan men l lan, maksimòm altitid dwòn sa se 7000 mèt. Sa l gen nan men l lan, maksimòm altitid li se 3200 mèt. Ok? 3200 mèt. Sa vle di, pou m di nou, lè, wè kòman n ap glorifye, voye bagay sikolojik, e fè se, m pale avè Luckenson, m voye tout, tout done yo pou li, de imaj yo te voye yo ba l la, m di l men, gade pou tèt li, pou l wè, paske pou l pa repete bagay, e se yon gwo dwòn, dwòn nan pa yon dwòn taktik. Li itilize a la manyè taktik, men se yon dwòn teknik. Dwòn nan pa gen kenn aplikasyon militè ladan l. M te, m te, men dwòn sa se yon dwòn militè ameriken itilize. Bon, ki kote? Dwòn ki pi piti yo itilize nan militè a, Raven li rele wi. El gade l. El gade l pou wè li menm sa avè men nou voye l anlè. Se premye jenerasyon dwòn yo nou itilize. Pa gen kenn lòt dwòn ki ka konpatib avè sistèm militè a paske pou yo pa enfekte sistèm nan. Mwen m di nou sa, on bann nan nou ap pale se de tenten, nou gade twòp sinema. An reyalite nou pa konn anyen nan militè. Nou, men lè nou pale nou tout se ekspè. Nou vle pou tout moun rèspèkte nou kòm ekspè nan kaka n ap pale nou pa konnen anyen ladan l. Sa vle di, dwòn sa yo, mwen menm Rod Joseph, m t ap voye la, yo pa t ap la sèlman pou goumen ak bandi non. Si gen yon aksidan, yon dife, yon siklòn, yon dlo vini, dwòn sa t ap ka itilize pou ale pou bay moun vizyon, pou ka di medya, leta, sektè sivil la. Ok? Sa vle di, pou m demoutre nou kòman ke nou menm se yon pakèt moun, yon pakèt moun devan dèyè alanvè. Kounye a, m wè tout Ayisyen, depi se sa ki sòt yo, yo gon mo foulay. Bon, e sa n ap leve yo la, ki bò n ap mete yo? N ap mete yo nan sal, nou gentan pran sal pou nou mete pou leta. Nou pran mete pou leta pou nou sekirize yo. Debloke sa, debloke, debloke. Pou nou mete nan le pou leta, pou anyen pa pèdi. Paske nou menm, nou pa manyen, nou pa konn manyen afè moun. Se kote nou mete pou nou dòmi. Epi lè pou komite a pran responsabilite l, fèmen chanm nan. A chèf la fèmen chanm nan. Vwala, se nan ministè de kominikasyon. Vwala, men kòman sitiyasyon an ye nan ministè de kominikasyon. minisyon w te ye ki fè bandi kouri dèyè nou? Nan Fouspyèl wi nou te ye. Yo konn ba nou ti manje, nou gen 5 mwa depi yo pa ba nou manje, yo pa ba nou bwè, yo pa ba nou dlo. Menm tiyo nou konn, yo konn ba nou pou nou benyen, yo koupe tiyo a. Pou nou konn al nan dlo byen lwen pou nou jwenn dlo pou nou dòmi kouche. Nou gen gratèl, nou gen tout maladi pou ta Nou gen gratèl, nou kache anndan kay, anba ban, grenn bal ap tonbe devan nou an. Nou manke mouri tèlman bal tonbe devan nou an. Nou debake tout afè nou wi. Wi nou debake tout afè nou. E sa se yo te ba nou, e sa se e zanmi ba nou vye kapèt, vye ranyon pou nou dòmi. Nou debake avèl paske yo pran kay nou a tout sa k ladann. Men èske nou mèt avè sekirite nan espas sa la? Nou mèt fè yo mèt fè sa yo vle avè nou an. Lami yo fè fouspyèl wi paske se anba ban nou kouche depi avan yè. Nou pa manje, nou pa bwè. Pitit nou pa ka jwenn dlo pou nou bwè. Gade, menm benyen nou pa benyen, menm twalèt nou nou pa fè. Bal rete y ap tonbe kote nou al kache anba ban, anba tout kote. Se pou leta fè sa y ap fè avè nou an. Chak jodi y ap vin leve nou. Y ap fè mannigèt, mannigèt yo pa janm vin leve nou. Se lajan y ap ba nou. Pou n al chache kote pou nou rete, se pou yo ba nou lajan. Menm ke nan peyi nou nou ta ale, se lajan pou yo ba nou pou n al nan peyi nou. Ti 2000, 3, 4000 dola pa ka mennen nou nan peyi nou. Lajan pou yo ba nou pou n al nan peyi nou. Lè nou rive nan peyi nou, nou fè biznis, pou nou fè komès. Yo pran kay nou, kay nou pèdi. Pou yo ba nou lajan pou nou ka al nan peyi nou. Men toutan yo pa ba nou lajan, n ap la. Vwala. Vwala zanmi entènot, bonjou bonswa, sa depan a kilè ou pral gad videyo a, ebyen sitiyasyon an li mangonmen la, ebyen moun ki deplase yo ki an difikilte yo chwazi biwo leta yo e pou yo pran abri yo, la nou twouve nou nan ministè de kominikasyon jan nap gade a la. Ebyen deplase yo, yo di yo pa an sekirite kote yo ye a, yo pa ka jwenn dlo pou yo benyen, yo pa ka jwenn dlo pou yo bwè, y ap mal loje, ebyen yo deside ebyen antre nan ministè de kominikasyon pou yo loje yo, vwala. Vwala. Leta, mete yo la. Leta fè sa. Vwala zanmi entènot nou nan ministè de kominikasyon jan nap gade a la ebyen deplase yo nan moman la se la yo ye vwala. Nou pap manyen byen leta? Non, nou ap mete yo deyò. Nou ap mete yo yon kote epi pou nou jwenn espas la pou nou dòmi. Paske nou pa vin sèvi ak anyen leta. Nou pa bezwen anyen nan bagay leta. Nou pa bezwen anyen nan bagay leta. Sèlman n ap mete yo deyò pou nou jwenn kote pou nou sèvi nou menm. Fime epi. Ranje yo byen pou yo pase. Men nou panse n ap an sekirite nan espas la non? Bon, nou pa konnen, leta konn si n ap an sekirite. E yo menm ki konnen, paske e yo menm ki mete nou nan lari. Si n nan lari, nou travay pou n jwenn kote pou n dòmi. Si n nan lari, se koz leta. E leta ki bay sekirite, li t mete sekirite. Gade melegèt li. Menm nou pa la pou n manyen oken anyen leta. La sèl choz sèlman nou la pou nou. Tout bagay yo. Sal wi. Premye minis lan, PM nan, bon PM nan m konnen w konn ede moun. Ariel m konnen w konn ede moun. Ariel m konnen w fè byen. Se yon doktè w ye, gen moun ki konn pa kapab y al nan klinik ou sèvi avè yo. Wè y al a timoun yo pa kapab bay medikaman, menm operasyon w fè yo, moun ki pa gen kòb. Kòman jounen jodi a, yon sitiyasyon vin reprezante konsa PM nan? Bon PM nan grenn ayisyèn sa mande w chans mande w chans a nasyon an pou retire moun sa yo nan lari a yo pa ka soufri ankò e moun ki te nan frityè li yo nou pa gen kote ankò la e sèl refij nou nou pa di pou nou ta ret la depi w vin voye chèche nou pou n al ret yon lòt kote yo ba nou abri yon abri se nòmal pou nou sòti la nou konn non l se kominikasyon l ye biwo de kominikasyon. Paske nou tout ki la, nou tout al lekòl. Sa vle di nou la jiskaske yo mete nou yon kote pou nou. N ap tann yo wi, pou yo vin retire nou la. Si yo di nou sòti, e yo vin di nou sòti, nou pa gen pwoblèm a sa. Men pou le moman, e la nou wè nou ka pran chans nou. Men w panse nou an sekirite la? Nou konnen nou pa an sekirite. Nou konnen. PM nan e repons ou n ap tann. PM nan kote w ye a m konnen w te nan nenpòt kote la ou gentan wè sa k ap fèt la la. Degaje w PM nan pou vin retire pèp la nan soufrans sa a nan mizè sa a. Gen 6 moun ki gentan mouri deja nan frityèl wi pa lafen. 6 moun te gentan mouri deja pa lafen. Grangou tiye yo. Vwala, manman. Ok.